Etazini an toujou ap fè bagay granm bonè. E moun ki gen lajan. Wè. Vwazin nan gen lè fè yon kafe la, nou wè la, mesye. Ba wè sa ou fè m ba wè byen. Ah, li la fè kafe vre wi. M pa di w m sa tounen m bon, tounen m bon. Vwazin! Bay sa ou tonbe. Vwazin! Vwazin! Sa k ap frape pòt la? Oh, vwazen. Kòman w ye la? De grenn alimèt m te bezwen wi. Ou pa genyen la? Anben, m genyen wi vwazen. Ah bon, sa, granm maten sa la ou gentan fè kafe la a? M pran ti kafe men m pa anpil non pè a. Gen lòt ap pran bagay. Oh, depi w ban mwen, m ap pran wi. Men granm maten sa pè a. Ah, kòm. Anben, antre non pè a. Anben, ok, kouman? Ay, wè. Vwazin, vwazin. Pase non konpè. Ay, ou fè devwa. Ah, ou konnen. Chita non vwazen. Se menm ou ta di tache leson an, non? Hein? Mwen chita vwazen, chita. Lakay ou a konsa la. Ok. M pa gen pen non vwazen. Ka, e, m gen yon ti bobo la. Chita sou sa pito vwazen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Chita sou sa pito vwa. Hein, se sa? M bon la, m bon la. Ok, chita. M bon la. M mèt pran bobo. Wi, e, ou w ap ban mwen la oubyen? Ou mèt bwè vwazen. M ap fè yon lòt pou mwen. Ah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M genyen. Ok, bon, ou gen bon vwazin kounya, wi. Ou mèt bwè vwazen. Men kilè ou vin ret nan zòn nan la kounya? M pral gon mwa la vwazen, ou konnen. Ah, ok. Vwala, on ti jan mwens, pa m nan on ti jan plis, wi, pa pran sa pou ka. Non, ou mèt bwè. E mwen k ba ou vwazen, pa gen pwoblèm e vwazen m ye. Sa bon wi pou mwen. Sa bon. Nou frèt. Ah, sa yo fè vwazen. Ah, 12 vwazen. M ap bwè ak Li cho wi vwazen. Mèsi wi vwazen. Sa ki la vwazen? Non, mwen, bot la ki gen de koulè. Wouj, blan. Vrèman vwazen. Vwazen, sa gen la fini wi. Oh vwazen m ba w bonbon vwazen. Sa se pou mwen li ye wi. M wè sa wi, e pou m li ye wi. Mwen menm, m pa prete non, m gentan fini vwazen. M pa prete. Enben, yon lòt fwa ankò. Dakò vwazen, yon lòt fwa. Ok, m ale. Ou te di m ou te vin de alimèt wi vwazen. Non, alimèt m panse m pa t wè w kot alimèt la ye, alimèt la anba bagay la. Ou pa wè li vwazen? Koupe, koupe. Men, m pa bezwen alimèt ankò. Ale. Dakò vwazen. Bon, vwazen. Si gad jan vwazen visye. Gade, kilè vwazen an gentan fin pran kafe cho sa? Kounye a l fin manje bonbon pa l la, l ap mande m nan pa m. E pa m pran. Eyy! Gad jan yon granmoun visye. M konn sa m ap fè. Oh! E pa m ba w 50 goud. Granmoun nan pran 50 goud la wi. Bon. Ah, granmoun nan visye dwèt li long. M konn sa m ap fè. M ap pare yon bagay pou granmoun sa. M fè granmoun sa kite visye. Yon sèl jou, l p ap janm, lè m ap fè yon manje la, menm lè m ta di l antre, m ap peye l pou l antre, l p ap antre. M tou p ap bwè kafe ankò. Granmoun nan fè m nève. Ay, m ap fè ti kafe m bwè la. M gentan pran grangou granm maten an la wi. Woy. Mezanmi menm tan m pa gen m fè travay. Granm maten an la, m ap fè ti kafe sa, m konnen m ap pran granmoun nan. Granm maten la, m fè m ap pran pou tout. sa l te fè m. M ap fè l peye tout djòb. M pa konnen kisa m ap fè. Vwazin! Men sa m te di a. Ay, ay, ay. Vwazin! Pase. Wi! Vwazin! Wi, vwazen. Antre. Ah, vwazin, ou pa vin ouvè pou mwen ankò? Non, m pa t antre. Kisa w gen, vwazen? Granm maten sa, vwazen. Non, kounye a la, jodi a la, yon bagay la m te vin dèyè nan mwen la, m pa konn si w genyen. Kisa l ye, vwazen? Yon kichòy bagay la, kòman l rele a, wi, bon non, aksan, aksan, aksan. Li menm nan manje pou bèt tou. Aksan, vwazen? Sa w konn fè avèk aksan? Se nan bagay bèt yo met aksan, wi. Ah, non, non, non. Men jodi a la, vwazen, fò pa fè kafe? Vwazen, chak ou vini, m pa ka ba w kafe? Men vwazin, se vwazin, mwen se vwazen w, ou se vwazin mwen, m ka mande w si w ka. Anben ok vwazen, chita m pral ba w kafe. M pral fè kafe a pou ou. Sa se pa m li ye, m pral fè pa w la pou ou. Tande vwazen. Sa m gentan fè l deja, m te gentan bwè ladan l, pou respè, m pa vle ba ou ladan l, m pral fè pa w la pou ou vwazen. Ou mèt chita ankò. Ti vwazen m, ou mèt chita. Vwazin, ou poko fini toujou? Wi, m ap fini sou ou wè. Ou konnen m prese, m pral nan aksan la pou m ka met nan manje pa m pou l ka dous. Ok, vwazen. Yes. Wi. M ap fè ti bwase pou ou, vwazen. Bwase? Wi, m ap bwase l pou ou. Men, sèlman m pa gen pen non, vwazen. Pa gen pen? Non, vwazen. Se, sa ye. Pa gen pen. Mwen oblije, depi m bwè kafe, fò m, depi m pran sant kafe. Depi m pran sant kafe konsa. Konsa, vwazen. Wi. Men m ta renmen pou pran sant kafe chak jou, vwazen. Wi, m ap, m tou, oh, pa, bon, e vwazin mwen. E pa la nan bouk la ou ye? Wi. Enben, nou toujou ansanm la. M ap toujou pran sant kafe. Oh, vwazen, sa w gen la? Vwazin? E pa w jete kafe a, vwazen? Avan, ou bon mwen kafe nan yon kote wouj. Kounye a ou bon mwen nan yon kote ble. Non, genlè kafe a, genlè li fò maten an, vwazen. Oh, vwazen fin bwè kafe a. Non, kafe a, li pa fò ankò, li fò.